Salut tout le monde, se pou mwen ankò yon fwa yon onè pou mwen kapab avèk ou nan kad seri demisyon Rendez-vous avec Patrick. Jodi a se twazyèm nimewo ke n ap prezante w. Nou vin di atansyon danje. Atansyon danje paske genyen yon prevansyon n ap envite tout sitwayen, tout konpatriyòt nou yo fè chak fwa ke y ap vwayaje, swa petèt yo prale nan yon peyi, y ap soti nan yon peyi etranje oubyen yo prale nan yon peyi etranje. Nou konnen ke nòmalman enstans ki chaje pou kapab kontwole paspò, pou kapab kontwole bagaj moun lè ou rive nan ayewopò ameriken yo, ebyen enstans sa a li rele CBP. Alò CBP se Custom Border and Protection. Donk yo rele yo ajan dwanye, e se yon enstans ki fè pati de sa n rele Homeland Security Administration. Sa vle di yo menm yo fè pati de di, alò DHS. DHS se Depatman Homeland Security. Donk yo fè pati de enstans sa. Nòmalman yo menm yo gen dwa pou yo kapab kontwole tout sa ke yon moun pote. E menm rive verifye telefòn ou. Mwen di nou sa pou ki rezon, se paske gen yon sitwayen ayisyen dènyèman, malerezman ki frape de depòtasyon. Paske tou senpleman li soti Ayiti, lè l soti Ayiti, lè l vini y ap verifye sou telefòn li, yo gade, yo wè misye genyen yon ansanm de videyo, yon ansanm de voice sou telefòn li ki an rapò avèk de bandi an Ayiti. Ou konprann sa sa vle di? Sa vle di ke yo estime ke, ebyen, sitwayen sa, li te gen koneksyon avèk bandi an Ayiti. E sa fè ke pa gen lòt bagay ke yo fè, paske administrasyon yo trè sevè nan sans sa, pa gen lòt bagay yo fè, ebyen, yo oblije depòte misye, paske tou senpleman li anfrenn prensip la, dotan plis ke nou konnen gon kesyon de sekirite e teritoryal ki an je, le fèt ke yo wè w an koneksyon avèk bandi. Sa vle di ki sa? Sa vle di ou gen dwa se yon sitwayen ki la, ki te vini, k ap pran bagay pote pou bandi an Ayiti, oubyen k ap fè lyezon ant bandi an Ayiti avèk de moun ki sou teritwa yo a. Donk, yo estime ke sa se yon bagay yo pran trè a kè. Donk, de se fèt, n ap envite w, ou menm ki se sitwayen ayisyen, ou menm ki, kèlkeswa nasyonalite ke w genyen an, w ap vwayaje, yonn nan premye bagay pou fè avan menm ou pral vwayaje, ou pral pase nan ayewopò, asire w ke telefòn ou pa gen anyen endesan ki kapab fè w viktim de sitiyasyon sa yo. E petèt malerezman sa kapab rive se sou yon rezo WhatsApp ou ye, yo voye yon vye videyo ba ou, epi w a sezi wè ke vye videyo sa yo voye ba ou a, l al antrave w lè w rive w ap pase nan fwontyè yo, lè w rive ke ajan imigrasyon an l ap tcheke telefòn ou, paske yo gen dwa pou yo tcheke telefòn ou, pou sa n rele pou yo skrine telefòn ou an. Donk a tout sitwayen k ap tande nou la, n ap envite w pou ke depi w pral vwayaje, asire w ke valiz ou, kontwole valiz ou pou w wè, paske dèfwa ou konn ap vwayaje, epi gon bagay ki nan valiz la ou pa t menm rann ou kont de li, lè yo pral pase nan, lè yo pral pase l anba aparèy la, epi w wè bagay sa se yon bagay ki te entèdi pou antre sou tèritwa ameriken an. Sa kapab rive telefòn ou, ou gen de bagay sou li, epi bagay sa l al antrave w. Asire w depi w pral vwayaje, ou verifye pyès ou dabò, pou wè èske pyès ou legal, èske paspò pa ekspire, èske l gen 6 mwa valid omwens. Epi koulye a, verifye osi pou wè ou menm ki gen tps, èske otorizasyon vwayaj ou valid, ou menm ki gen green card, èske green card ou pa ekspire, ou menm ki se sitwayen ameriken, èske gon paspò pa ekspire, etsetera. Epi verifye osi ke telefòn ou, li pa gen anyen ki an rapò avèk koneksyon avèk yon seri de bagay malonèt, tankou vye bagay k ap sikile sou rezo sosyo yo, skrine telefòn ou, netwaye telefòn ou pou ke lè w pral pase nan imigrasyon, lè CBP, ajan CBP yo, y ap kontwole, y ap skrine pa egzanp telefòn yo, mande w ba yo wè telefòn ou, pou yo pa al twouve anyen endesan ki pou antrave w nan sans sa. Alò, se te yon plezi pou nou pou nou te prezante w nimewo sa pou envite w a fè prevansyon sa. Sitou nou konnen nou nan fen dane, nou pral vwayaje, nou pral fè yon seri de bagay. Donk, sa ap pèmèt ke ou vwayaje san kè sote. Pa bliye non, jan n toujou di, abòne avèk chanèl la, paske chak jou, n ap fè an sòt pou pote plis videyo pou ou, videyo ki kapab itil ou. Bonè w, li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. A la pwochèn.